Bonjou, bonswa tout moun, non m se Maya Ferry pou mwen mwen doudou sa pou la premyè fwa. Joanne la. Yo te vin pase kèlke jou avè m Florida. M bezwen prank Melissa. Sa m te di m pral prank li ankò an? Li p ap tounen la, li gen pou l tounen an janvye, m di l p ap tounen la. Li gen pou l tounen an desanm. M ap di l p ap tounen la, m ale. Poukisa sandal fila sa pa mete l anndan an? Nou fè la gaye, nou gaye la depi nou vin la, nou gaye la, I don't like that. Bonbon sa gou. M te ba l la anplis. Fè kòman? I don't like that too. Menm jou ap eseye ranje. Yeah. Oh. N ap di li salòp prank. Li salòp. N ap di l salòp. N ap di l salòp. Pa bliye like, komante and abòne. Bonbon sa bon. E pa Gucci Melissa ka fè a la? Wow. Sorry. Sèm nan gen pa fè sa, li gen gwo. Sèm nan gen gwo sa. Li santi bon but lan ti jan heavy. Li gon sant lou. Ou pa wè moun wè w. Yeah. Kiyès ki t ap manje bagay sa? Melissa. Ale la. Pistache sa. Ba nou tout. Melissa, e pa ti kochon non, bon nou p ap tounen la ankò. Te fini? M fini manje l, but I'm gonna put it in the trash. But e nou tout ki t ap manje l when you say Melissa. At least ou menm ou try pou clean, Melissa pa janm try pou clean la non. Oh, I didn't try to clean. Lè ou leve nan maten, all your fucking clothes was on the floor. Who put it in a bag and put it inside the closet? Kiyès w ap di fucking nan? A pa di all fucking, no respect. What the fuck you talking about? Well. I'll smack both of y'all. Like, what the fuck? Y'all funny. E ka m di tout ap manje. Non. Li gou. M panse fanm nan fini. Gade apa Hana di kon Hana l t ap bay reta. M konnen w renmen clean depi lakay ou. But Melissa, oh my God. Rad li toujou tout kote. E sa k fè l pa renmen clean la wi. But first of all, y'all are grown as fuck. I'm not gonna clean after y'all. What the fuck? I threw it in the trash. It didn't go in. I'm gonna pick it up and put it back in there. Kiyès ki manje pistache sa ki kite la? You. Who gave it to me? Kiyès k al nan bagay la ki bliye jakèt li, manman kochon an? You. Epi tou l ap blame moun la pou sa m tande chè. How about we look at your closet? Oh, look. Oh, bitch, you can say that. Where's the lotion? Gade m bwè. Where's the lotion? Ranje, you not better. Ban m lotion nan figi m ap vin blanch. Period, period. Ki lotion? Sa w t achte ki te la? Kiyès? Lotion Aveeno a ou te kite mwen an. Oh. Ah, wi. Aveeno a. I'm the only one that use it, me and you. Ok. Ou te gentan fèmen, ou konnen m prale. M sere l paske mwen soti pou n vòlè tout bagay ki la depi lè n vin la. Malèt nou te fèmen lè n vini men n ap tounen lakay nou malèt la pa ka fèmen. Padon mwen pran bagay la. Men fin sèvi ak krèm nan l kite l deyò. Si w bliye non Melissa w ka rele l manman kochon. Bitch, e pa anndan bin nan ou te mete l? Put it back! You put it back! Epi tou yo tonnòm. Yo, pou m tann m pa konprann byen. Tande Melissa. Bon li pa kot manman l pi konsa, manman l pwòp. Manman l konn fè manje. Manman l konn ooh! Spaghetti a voye. Oh my goodness! Wi, vini. Shut the fuck up. Spaghetti a fèt menm jan ak cheve. Se pa fwomaj nan ki la. Spaghetti a, wi. Spaghetti a fèt menm jan ak cheve. Relax. Alright, I'm not gonna do this shit with you today. Lè fini l maledve, l ap inyore nou. M pa fè sa, nou fè la, I cannot. I cannot. No, I just don't like that. Ou konnen nou se jèn fi, talè nou pral bezwen mennaj, e mwen pou ede nou, m pi gran pase nou. So Melissa dwe ranje kò l vre, menm kò l gen ti sant, I don't like that. Oh no, we're not gonna get there. No. That's one thing we're not gonna do. 'Cause Poukisa? Pa konn kiyès w ap di kò gen ti sant la. I'm the one. We're not gonna do that shit. Only what? Only female who don't have kò sant. Wi. Only what? I am the only female that doesn't have no kò sant, so I don't know what y'all talking about. You the only female. Even if I sweat, even if I sweat, I won't stink. That's one thing. Ebyen, nen m ap ban m manti la, jan l ye la, l ap ban m manti. That's one thing. Non twonpe w. Nen m twonpe m. Nah, nah. Melissa, w santi kras. You're not gonna do that shit right there. I'm not gonna go there. Ou santi kras, ou kochon, tout bagay yo pou ou. Deodoran chè. Epi tout li bay manti. Nou sot Google deodorant $3. And you know, this is Donna Karan. What the fuck are you talking about? This is Bitch! Cashmere. That shit costs They had $29. sale. They had sale. Yeah, $29. You buy $29 Always looking for deodorant? sale, bitch. Deodorant, you buy $29 deodorant? No. Alright. Bitch, what's the little sale? So you bought it for $3. Like, what are you talking about? Black Friday. Black Friday. I'm not gonna do that shit. Melissa cochon, eh, eh, Melissa cochon, eh, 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 lost down. Done. Yeah. But non, li ka bagay. Pou ti sant lan, ka just lè l ap benyen mete plis deodorant. Paske deodorant sa pou kò l santi w atè. Like, trust me, like dead ass. Like, I'm not playing. You know, I'm not laughing. You see, not even smiling. Yeah, I'm not doing that shit with you. Why you fucking? Ooh, trash. Oh my goodness. Oh, why li gen sant sa don? Li fè w pa swe? Li fè w pa swe? I don't know, bitch. You don't Google. You Google, right? Bitch, who you, okay, hold on. First of all, that's it. Non, e vre, wè kote l dòmi, m just santi bò zòrye a. Oh, I was like, ooh, Melissa malad tout nan dan. I'm like, uh-uh, I'm not, uh-uh. I'm not doing that shit because my Me too, but the only thing, no, I'm playing, but the only thing is that you too kochon, like, dead ass, you kochon. Alright, bitch. Ou pa clean and Men fò pa L ap tounen an desanm e l ap vini, no? I don't think so. No, bitch. Fuck you. E sa m ap di, like I was saying. Melissa soti pou l bat mwen. Let me, uh-uh, nou pa fè sa la. Oh, she, li se only female ki pa janm gen sant. Men, nen m ap ban m manti, Melissa pase bon ti souflèt, non? Gwo kalòt. Ban m ti poupou ankò non men. Non, non, achte yo vann yo, yo vann yo. Many. 3 cents sou yo. Yeah. E lè fini, lè n ap tounen, n ap pa tounen nou de, non, m p ap ka pran nou de nan kay la, m p ap ka okipe nou toulède at the same time. Melissa manje tankou kochon, ou menm tou manje, so I can't do this. I'm not doing that shit with you. I'm saying so. I'm really not, 'cause if I do, I'm gonna put my hands on people and I'm not gonna go there. Melissa toujou ap bat yon moun. Ki moun Melissa pral bat? Melissa, ki moun pral bat Melissa? Pa kite m leve. What the fuck you wanna do then? Pa gen istwa. So run the fuck up. I'm really not doing this shit. Run the fuck up. I'm not. I'm really not. Run up. Run up. Run the fuck up. I'm not doing that shit. Like, for real. The fuck? Bitches is all talk. Like, the fuck? I'm not doing that shit. You don't know about me. Pale. Non, pale. Stop. Oh. Why? Lage Maya. Lage. Lage. Even if my eyes was closed, ain't none of y'all hoes finna hit me. That's one thing. Nou pa vle sal men nou. Nou te ka ba w kou, but Yeah, men nou too cautious. Yeah. Ban m fin ranje sa. Bon, kote l ap tounen an desanm vre. Matter of fact, mwen sot vin nan sa, ban m gad si pa gen anyen missing. Because Melissa vin gwa atitid m pa renmen. Li vòlè, l santi l tout bagay. Oh my God, I can't do this. Let me see. Bon, mwen gen gou, mwen achte kann nan. Wi. Mwen nan, nan. Apa Melissa kare l pou l ta pral goumen ak kiyès? And after that, she fake as fuck, like, what? Yeah. Oh, vin goumen ak kiyès? You can't take a joke and you tryna be funny. Yeah. You can't take no joke, bitch. You have a square butt. Mine is a circle, by the way. Mine is a peach. Yè dèyè m fèt an won, dèyè l fèt an kare konsa. Melissa pa ka pase anba yon twou non, dèyè a t ap kole you you you. Yes, so Melissa, yeah, like I said. Non, fache or not, sa avè nou ye la, si nou gon bagay pou nou di nou pou di l, but ou kochon, you have to be more, you know. Lè Miguel la pase krèm, pwent pwent dwèt devan yo nwè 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 dèyè a wouj. I don't get that. I don't know, like, I just don't know, man. Gade. Melissa pa ka met men nan figi l e de nasyon. Wi! Wi, oh, apa figi l jòn nèt. Oh my goodness, girl, you have to, like that, huh? Yeah. Nou tande t ap pale de closet. Cheri, closet nan tout, wè lè nou rele m nan lè m pa menm nan m tou men kote w ap jwenn bout pantalon, men kote w ap jwenn, don't do this, like, don't do this, don't try me, because you know you are the cochon here. Nou la, ou fin manje yon pistach, pistach la ret la. Ou fin manje yon pistach, pistach la ret sou kabann nan. You stink. Oh non. Pati santi a se yon lòt koze. So yeah. Melissa ta pral bat nou Jezi. Wi. Lè fini Melissa pa konn goumen. Melissa pa konn goumen non. For shit. Pandan l te nan high school yo mete l lè fini tank li bay manti. Li toujou ap di e li k bat moun yo bat Melissa. Paske jan figi Melissa give up la se bat yo bat li nan figi konsa. Yo l ap mouri. Ok so you know what, I'm not finna do this. I'm good. Square butt! Square butt! Men sa ki nan talè ti bagay yo bay woule bouda yo. Non, m pa kwè yo ta pral pèdi tan woule sa. Yo ta pral pèdi tan woule sa, you know, like, uh-uh. Lè fini kòman moun konsa, oh, you my cousin, how come ou pral goumen avè m? Li gentan retire sandal nan pye l. Yo! Woy, ou frape l. Wi. Ou pichon. Li paw. Wi. This bitch scared of me. Wi, me too. Vin pale la. Fini dan l yo gwo, I don't get that. Li gon gwo chenèt. Timoun wi lanmò. Ooh, Melissa ale, so Melissa mad. Yo, Melissa pa ka pran yon joke menm. Melissa pa ka pran joke non. Fina Melissa. Li pa ka pran joke, so Joanne, sa w ap di about Melissa la? That was a prank by the way, so you don't give a fuck, you mad, a kiyès ou mad la? Ou pa menm ka pran joke? How come you're a YouTuber, ou pa menm ka pran joke? That was a prank, ou konnen w pa stink. What? Ebyen mwen se prank mwen fè. I don't care. You do. Cousin. Figi griye. Yo, I'm still playing. Still a prank. Hey Melou. Melou, that was a prank. So, sa w ap di moun yo pou channel ou an? Konsa w ap just kite, fò moutre moun yo cool though. I know you mad, I'm sorry, but that was a prank. E pa vre Melissa clean, e mwen k ap chèche bagay mete sou do l, li so clean pou l pa janm stink. Yo konnen sa tou, yo wè sa tou. So yo wè kiyès ki gossip girl la. Yo pa la vini e kouzin nou ye, nou tout toujou clean. So poukisa yo ta panse sa? So I'm waiting. Fò moutre moun yo pa mad ankò. Still waiting. Still waiting. Y'all lucky I ain't fucking. Ooh, she's smiling. Somebody is smiling. Leave me alone. You can come back this I'm not coming. The one day two. December 1 or 2. Okay. Yo, I'm done. E konsa Melissa ye, li, non, nou gentan konnen kijan l ye deja. Melissa pa ka pran joke. Ouvè pòt la ou menm. Li menm la, li boule manje l la. Manje pa bon tou. Oh. Non, li pa bay sant pa bon. Li te gen kokoyit glise. Oh, the rice? Ah, United States. Ou gen jaden Miami. What? Wè, Joanne griye manje a wi. So, me tou retire mete nan sa pou mwen pou m al jete. Hold on. Ya kokoye a, m kite ba yo. Pran nan sachè, mete nan sachè. Diri sa te byen gou menn. I know, but you ou just touye diri an. Oh, li still bay. I know, but no. That's so, man. Jan nou pa montre moun yo menm. Yep. Men Joanne sou channel Joanne nan li montre kòman pou fè sport, kòm nou ka wè Joanne son moun ki fit, bless you. Bless you again. Thank you again. Son moun ki fit, so ou ka just, yep, Li montre kòman pou fè spò nan channel li a, si w vle bò senti w kase, but mwen menm m poko ka fè sa yo. M poko deside piti. So yeah, and men konsa n ap fini videyo a. Please, m ap mete link yo anba sa. Bon, m p ap pale ankò, m ap just met link yo, that's it. But fè m fè nou konnen sa pou n al abòne nan channel Joanne nan avèk Gossip Mel. Bye!